6 months later, I had stumped and now I'm in the game. Went from fake chains to diamonds. Salut tout moun, kòman nou ye? Espere ke tout bagay anfòm pou nou. Jodi an la nou vin pale w de anpil atis, paske gen anpil bagay k ap pase nan entènasyonal la. Men nou bezwen rive a 1000 abone, pou sa n ap di w abone epi klike sou ti klòch la pou w ka resevwa tout enfòmasyon yo. Pandan Tekashi panse l an sekirite, enben avoka l la pa sispann bay tèt li pwoblèm, paske li di konsa, yon jèn gang ap toujou vle tire Tekashi pou l ka jwenn popilarite l e pou l ka jwenn soutyen anpil lòt gwo gangstè. Donk pou sa, Tekashi an gran danje. E se pou menm rezon sa ke avoka avèk tout rès staff Tekashi an ap fè yon fason pou yo fè Tekashi kite Nouyòk, paske rete Nouyòk lan p ap nan avantaj li. Byen rapid n ap tonbe nan manman koze a ki se dosye Liliachi a. Kisa Liliachi gen? Nou pa bezwen fè kè nou sote, Liliachi jis fè yon aksidan pandan ke li te nan Ferrari la li t ap soti Atlanta pou l rantre lakay li. Enben, te gen yon ti lapli nan moman sa, se sa ki ta koz aksidan. Men n ap di nou konsa ke Liliachi pa pli mal, tout bagay ale byen pou li, se jis ke lakay li, l ap resevwa ti swen. Kounya nou tonbe nan twazyèm dosye nou ki se dosye 2 Chainz. Misye li menm ki nan gwo cho avèk fanmi Pablo Escobar e li dwe moun sa yo yon afè de 10 milyon dola ameriken. Rezon an se paske misye gen yon ekip bann restoran ki fèt sou non Escobar e misye gen anpil sit entènèt tou, tout rad li se Escobar. E la famille Escobar te vle mete misye cho paske li itilize non yo. Mwen, pèsonèlman, m twouve ke moun yo pa gen rezon yo paske Escobar nan pa sèlman la pou yo, gen ekip bann lòt moun ki rele Escobar. E pou sa, yo te vle misye remèt 10 milyon dola ameriken. Non sèlman l ap remèt 10 milyon dola ameriken sa, l ap chanje non tout restoran yo, tout kote ki gen Escobar, l ap oblije ranplase yo pa yon lòt bagay. E se sa ki fè misye te rele avoka l, li mete sou dosye a pou l pa remèt kòb sa. E si toutfwa l ta remèt kòb sa, m ap fè nou konnen nan yon lòt videyo. La kounya nou pral pale w de Travis Scott. Misye li menm ki fè yon bagay enòm. Misye achte yon kay nan moman kowona la a 23,5 milyon de dola ameriken. E kay sa mezire 1600 mèt kare. Kay sa gen 11 sal de ben, yon pisin ki an plen è e yon pakin de 20 plas. Se yon kay de 3 etaj ki gen 7 chanm a kouche. E li menm gen pwòp teyat pa l. E nan teyat sa, li gen yon espas ki rezève a yon vi dansanm de tout vil la ki anfas li a. E konpayi ki konstwi mezon sa, se Kabinè Lorraine Associés. Se ti nouvèl sa nou te gen pou n ba w de Travis Scott. Ebyen n ap di w mèsi dèske w te rete fin gad tout videyo a. Pa bliye abone epi pataje videyo a pou n ka jwenn 1000 abone a. Mèsi.